tout papye m lè misye di m pa kalifye m bèl poukisa misye pa ban m viza sa. Ey, ey. Papye m. Dènye kesyon ou mal reponn wi papa. Ki kesyon? Mwen reponn tout kesyon yo wi menn. Dènye kesyon ou mal reponn monchè. Kesyon sa k jete w. Mwen reponn kesyon wi. Kesyon sa anpil moun toujou echwe ladan l. On po fig li ye. Èske w reponn kesyon sa ou pase. Ki kesyon? Menm vin a tout bagay atestasyon, bagay misye mande m si m marye, m pa marye, m pa gen pitit. Ah monchè, m ap gade w, m ap swiv ou, m ap eseye fè yon jès atake w pou m di w pa reponn konsa papa. Ou pa gade m menn, ou manke vivan. Menm bagay poukisa misye pa banm viza sa la non menn. Ah, kesyon wi papa. Kesyon an mal reponn. Ki kesyon? Ah, kesyon an mal reponn. Depi tann dat pou reponn kesyon. Lè misye poze w kesyon, e kesyon pou te gentan reponn pi rapid la monchè. Ah, Annik ap tape òdinatè a, li pa menm pran papye. Epi lè fini tou, kot lòt dam nan pou t ale monchè? Patnè sa fòkè. Depi maten misye pa bay viza menm non papa. Kòman misye rele ankò a? Douglas. Oh, Douglas, Douglas, Douglas fòkè. Misye pa bay viza menm non. Nan moman dam nan pran ling nan, e misye ki te vid menn, pa t gen lòt konsil ki te vid, m te oblije al kote l menn. M ap fè w siy menn, si w gade m menn, si w gade m. Misye mande m konbyen kòb m ap touche, estati matrimonyal mwen, li gad papye a, li pa di l. Non monchè, wè lè l te poze w kesyon sa, ou te sipoze di papye sa yo, papye sa yo e pa ou ki te ranpli yo menn. Ou tiye tèt ou monchè. Viza a fin nan men w, ou retire l nan men w menn, ou tiye tèt ou monchè. Misye pa ban mwen l la. Kounya sa w pral di moun lakay ou la menn? Dènye kesyon an wi menn. Kounya sa pou w fè menn, kouri al fè yon lòt demann. Si m te mwen menm ou menm, m t ap fè ti vwayaj Bahamas, Kiba, Sendomeng, fè ti ale vini Sendomeng, montre ti aktivite, mete ti mileyaj sou paspò w, ou konprann? Montre w konn vwayaje. Eseye al mande pou Kanada tou. E premye fwa w vin mande viza menn? Sa fè m dizyèm refi m wi menn. Nan gèt! Dènye kesyon an wi menn.